Byenveni tout moun nan yon lòt sòti Owoskòp Makaya pou semèn nan. Depi kounya abòne ansanm avèk chanèl la e peze bouton notifikasyon an pouw kapab toujou konnen tout sa Makaya ap poste. Belye kèlkeswa sa w pwal fè pandan semèn sa, evite tout chif ki gen tèminezon 3 ladanl. Koulè w pou semèn lan se vè e nimewo chans ou pou semèn lan se 60. Avan m kontinye owoskòp la, banm fè yon ti pale ansanm avèk moun ki sou chanèl sa la kap tande owoskòp la. Gen yon sèl bagay nou ka fè pou Makaya paske nou pa ka peye l. Sa map fè a la se pa Facebook ni YouTube kap peye m. Makaya gen lajan deja. Makaya jwenn tout chans li yo, tout chans ki alapòte l yo, gade l mete l kote l pou l kapab fè kòb. Youn nan meyè fason ke nou kapab eksprime gratitid nou bay Makaya, se pataje sa ki sou chanèl la. Sinon, Makaya pral dekouraje mwen, m ap bay yon owoskòp la, wa di m petèt m pa fè owoskòp la pou 60 moun, m pa fè owoskòp, m fè owoskòp la pou tout yon popilasyon. Donk, pataje chanèl la, gaye nouvèl la pou Makaya kapab. Bon, mwen menm m te konn ap bay owoskòp chak semèn, m pap fè l chak semèn ankò. M ap fè owoskòp la chak mwa. Lè m wè nou kòmanse monte, n ap pataje chanèl la, bon, m a rive, m a rive ba nou l nan yon semèn. Lè m wè n ap pataje chanèl la plis toujou, pataje l, gaye nouvèl la, di gon Makaya k ap ba nou verite sou YouTube lan la, sou Facebook lan la, M a fè l, m a ba nou yon owoskòp chak jou. Paske m pap kite astr yo ap dikte m nan epi pou mwen menm pou m ap gaspiye enèji sa yo. Donk nou konn travay nou deja pou nou fè, pataje chanèl la sou gwoup WhatsApp yo, sou gwoup Facebook yo, di gon Makaya k ap bay verite. Al, al gade, al gade beny, beny chans Makaya te bay pou ane 2020 an, n ap wè se sèl moun sou sou YouTube sa la ki te di nou ke ane 2020 an pap fasil pou nou. Al gade byen nan beny chans la nap tande premye sa Makaya te lage l di nou ane 2020 an li pap fasil. Donk gaye nouvèl la. Gen yon moun la ki pa djòlè men ki paka rete tankou sèl ki paka pale. Hein ou konprann? M gen enpresyon si m pa pale nou pap pale. Fòk nou di sak makaya a, nou konnen l n abitye avè l. Mesye towo yo fon ti soufri ke zetwal la li briye pou medam yo semèn sa. Alò medam semèn sa astr yo rekòmande nou itilize parfum garçon olye e plas de parfum abityèl nou. Ah! Nou toujou renmen mande poukisa. Jis aji san konprann e pi devan na konprann pouki. Gwo salitasyon pou natif Jemo yo kijan nou ye Makaya espere ke kò a anfòm men se sur ke wap santi w pi byen sèt semèn ke si teni vestimantè ou pli kolore m repete l ankò tout koulè cho yo ap trè benefik pou natif Jemo yo. Semèn sa a, nimewo chans ou se 7. Kansè. Atansyon pou pawòl ou pa tounen madichon pou ou. Gen de kalite pawòl k ap sot nan bouch ou Kansè, ou mèt kwè m. Mo sa yo ap fè 7 tou mond lan epi l ap retounen nan dèyè w ankò. Mo yo pa jwèt. Lang ou ka detwi w, donk atansyon. Koulè w pou semèn nan se ble e nimewo chans ou se 46. Lyon, gen rityèl ou ap itilize ou konn sa k fè yo pa reyisi? Se paske w toujou aji tankou gwo konesè. Ou pa manbo ni w pa ougan, poutan w toujou ap konpòte w pi rèd ke yo. Desann nan dlo a tankou timoun san w pa bezwen limen balèn, w ap jwenn rezilta a byen rapid. Un homme avec un cœur d'enfant est mystérieux. Koulè w se vè e nimewo chans ou se 33. Vyèj, tout ti kapris, tout manti moun ba w fè tèt ou cho. Okipe w de tèt ou pito, sitou pran swen de ton cœur. Disonans Venus Neptune lan toujou sou tèt ou. Atansyon pou l pa destabilize w. Koulè semèn ou se ble e nimewo chans ou se 36. Balans, konjonkti semèn nan vrèman destabilize w. Epi pwoblèm yon asosye oswa yon konjwen w trè trakase w. Men, si w panse w ka regle tout bagay nan plas yo, se tan w ap pèdi. Rete aleka, l ap mye pou ou. Koulè w pou semèn nan se ble turquoise e nimewo chans ou se 22. Scorpion, etonamman ou gen yon bèl pwoteksyon siprèm sou tèt ou. W ap jwenn yon moun semèn sa k ap fè w retwouve rezon. Ti fantazm k ap fè lòlòj ou vire a, w ap met pye sou kou l kanmenm. Koulè w se vè e nimewo chans ou se 42. Sajitè, yon ti tranblemanntè ap pase nan vi afektiv ou. E si tel n'est pas le cas, li posib pou finans ou pran yon ti chòk. Men pwogresivman disi jedi, sa a sipoze ale mye. Koulè w se ble e nimewo chans ou se 22. Kaprikòn, tout moun gentan konn sa, ou pa pè goumen. Sitou moun ki fèt ant 7 e 12 janvye yo. W ap defann ou du bec et des ongles kèlkeswa pri sa ka koute w. Depi se pou defann onè w oswa yon byen ki revni w de dwa, pyès moun pa ka vin monte sou ou. Koulè chans ou se wouj e nimewo chans ou se 36. Vèso tèlman debòde ak enèji, bon ou gen menm pou bay tout moun ki apwoche w. Ou pa bezwen pè depanse enèji sa yo. Benefis yo se pou ou yo ye Vèso. Nimewo chans ou se 62 e koulè pou semèn ou se jòn. Pwason, debi semèn nan ou pral nan obligasyon pou w fè yon chwa k ap vrèman difisil. Reflechi 20 fwa avan paske sa y ap vle fè w bwè a se kapab yon pyèj. Li menm posib pou yon moun ki trè manipilatè sedui w. Koulè chans ou se blan e nimewo chans ou pou semèn nan se 76. Mwen Makaya, m pa vin bay owoskòp pou fè moun plezi, mwen fè sa astr yo dikte m pou m fè. Pa ezite bay videyo a yon like si w renmen travay map fè a e si w fenk parèt sou chanèl lan abone pou w pa rate pwochèn videyo m gen pou m poste a. Ann ale!